Gen kèk moun ki di lè yon relasyon kraze se kòmsi gen yon pati nan yo menm ki mouri. Ou ka menm rann ou kont ou pase nan menm etap ak yon moun ki gen moun mouri. Bonjou, bonswa tout moun. Sa depan de lè w ap gade videyo a. Se zanmi w, frè w, Chéri Nathanaël ki antre lakay ou ak yon nouvo videyo ki se. Kisa pou m fè si renmen an kraze? Avan nou pale de sijè a, n ap ba w 5 segonn pou klike sou bouton abòne ki anba a pou pa rate okenn nan videyo nou gen pou n lage yo. Mèsi. Kisa pou m fè si renmen an kraze? Lè yon relasyon kraze, sa ka mete w nan gwo tristès. Ann pran egzanp Jeff ak Suzanne, ki te fè dezan renmen. Pandan tan sa a, youn te vin atache ak lòt anpil anpil. Jeff te konn voye mesaj tèks bay Suzanne tout jounen pou l di l bèl ti pawòl detanzantan. Li te konn ba l kado pou l montre li t ap panse avè l. Suzanne di, Jeff te fè efò pou l koute m e pou l konprann mwen. Li te fè m santi m gen enpòtans pou li. Sa pa t pran tan pou Jeff ak Suzanne kòmanse pale sou maryaj ak kote yo pral viv lè yo fin marye. Jeff te menm chèche konn ki nimewo bag k ap bon pou Suzanne. Epi, sanzatann, Jeff kraze renmen l. Suzanne te santi l kraze, li te kontrarye. Men li te kontinye fè tout aktivite l, men li te tankou yon moun ki paralize, tèlman li te santi l gen pwoblèm. Li te santi l about mantalman e fizikman. Si w te nan youn nan sitiyasyon ki sanble ak pa Suzanne nan, ou ka mande tèt ou, 'Èske m ap janm tounen nan nòmal mwen ankò? Li nòmal pou w santi w konsa. Wa Salomon te di lanmou gen anpil fòs, menm jan ak lanmò. Se sa k fè, lefètke relasyon w lan kraze, sa kapab youn nan eksperyans ki pi di ou te janm fè nan vi w. Anfèt, gen kèk moun ki di lè yon relasyon kraze, se kòmsi gen yon pati nan yo menm ki mouri. Ou ka menm rann ou kont ou pase nan menm etap ak yon moun ki gen moun mouri. M konnen ou refize admèt sa. A, renmen an pa kraze vre. Misye ap tounen sou desizyon l nan kèk jou, oswa nan 2 jou. Kòlè tonbe fèt. Ki jan l fè fè m sa? M pa ka kwè yon bagay konsa. Depresyon mete pye. A, pa gen moun k ap janm renmen m. Pa gen moun k ap janm asepte m nan sitiyasyon sa. M ap anfòm, sa fè m mal. Mwen kòmanse santi m pi byen. Li bon pou w konnen ou kapab rive nan pwen kote w asepte sitiyasyon w lan. Se kantite tan renmen an te genyen e nan ki etap ou te ye ladan l k ap detèmine ki kantite tan w ap pran pou w rive asepte l. Avan w rive la, ki jan w ka jere soufrans lan? Kòm ou konnen se tank tan ap pase yon blesi ap geri. Si renmen an kraze, petèt pawòl sa yo kapab konsole w. E rezon sa se paske tan se sèlman yon pati nan solisyon an. Ann pran yon egzanp, lè w blese l ap geri avèk letan, men pou kounya li fè w mal. Ou bezwen fè san sispann koule epi soulaje doulè a. Epi ou bezwen pran prekosyon pou l pa enfekte. Se menm bagay la tou lè w ap soufri akoz yon renmen ki kraze. Pou kounye a li fè w mal, men gen kèk bagay ou ka fè pou soulaje soufrans lan e pou evite pou rankin pa enfekte kè w. Tan ap fè travay pa l. Pran swen sante w. Lè w fè egzèsis fizik oubyen manje, sa ap ede w jwenn fòs ou te pèdi akoz soufrans renmen ki te kraze a te pote. Apre w fin pran tan pou geri, li te ka bon pou w reflechi sou sa k te pase a lè w santi w pare pou sa. Se vre relasyon an pa rive kote w te swete a, men sonje sa, lè gen move tan li fasil pou w ret konsantre sou tan ki fèmen an ak lapli k ap tonbe a. Men lapli a ap sispann e syèl la ap vin klè. Avèk letan, tout bagay ap ranje. Pa tiye tèt ou pou yon relasyon ki kraze. Bondye konn tout bagay. Si l kraze, gen yon rezon pou sa. Pran tan w avan w chwazi demen pou w pa regrèt. Pa janm bliye sa. Pa janm fè anyen san Bondye. Mwen renmen w anpil. Pataje videyo sa. A la pwochèn pou yon lòt videyo. Mèsi.